Oh! Men gen non site tou wi. Enben sa m di w mwen m pa t m pot fò m gade bagay yo klè papa. Bon m tounen la bon oh a pa bagay la. Enben men moun fou sezi papa. Bagay yo melanje nan men m wi. Li di misye klèman, li site non e pa l pase sou kote non l site non. Li di ke li enfòme premye minis lan gen 3 konseye prezidansyèl ki apwoche l, ki egzije l yon pèyman de 100 milyon de goud pou l ka konsève pòs li kòm prezidan BNC. Misye mande pou yo ranfòse sekirite l. Tande, bon m li franse a nèt. Bon m li tout franse a. Misye ekri pou l di ke Pòtoprens, le 24 juillet 2024. Son Excellence Garry Conille, Premier ministre de la République, en ses bureaux. Objet: renforcement de sécurité. Monsieur le Premier ministre, je tiens à vous informer que j'ai été approché par des conseillers présidentiels, messieurs Gérald Gilles, Smith Augustin et Emmanuel Vertilaire, qui ont exigé un paiement de 100 millions de gourdes pour conserver mon poste de président de la Banque nationale de crédit. Cette demande que je perçois comme une forme de corruption menace non seulement mon intégrité professionnelle, mais pose également un risque sécuritaire grave pour ma famille et moi. Devenu cible de ces individus, oh oh, prezidan yo wi, enben moun sezi, nous sommes exposés à des menaces d'attaque potentielles. Face à cette urgence, je sollicite une intervention rapide de votre part afin de renforcer notre sécurité et de permettre à la continuation de mes fonctions dans un environnement sécurisé et sans pression indue. Dans l'espoir que vous allez traiter cette situation avec la plus grande attention, je reste à votre disposition pour fournir toute information utile et nécessaire. Je vous prie d'agréer, Excellence, l'expression de ma haute considération. Raoul Pascal Pierre-Louis, président du Conseil de la Banque nationale de crédit. À noter, cette lettre remplace celle arrivée hier ayant pour accusé de réception le numéro 03495. A pa pawòl la. M t ap pale fransè kounye a. Kounye a ban m eseye di tout bagay la pou tout moun nan tout rakwen k ap tande m, pou yo tande m klè. Yè nou t ap bwose paske gen bagay ke n pa t gen nan men nou. Enben tande non. ULCC dosye a rive nan men l deja. ULCC dosye a rive nan men l e misye adrese yon lèt bay prezidan BNC a kote l mande l li ta renmen ke li rankontre ak rankont ak komi ak komisyon dankèt ki deja mete sou pye k ap travay sou dosye l lan e l gen randevou nan ULCC madi 30 jiyè k ap vini la a. Nan menm kout kad sa a, prezidan BNC a li adrese yon korespondans bay Premye Minis Garry Conille. Li di misye klèman, li site non, e pa l pase sou kote non, li site non. Li di ke li enfòme premye minis lan gen 3 konseye prezidansyèl ki apwoche l, ki egzije l yon pèyman de 100 milyon de goud pou l ka konsève pòs li kòm prezidan BNC. Misye di li estime ke sa se yon fòm de koripsyon ki pa bon pou entegrite l. Li di ke li estime ke sa pa kadre ak sa li menm li reprezante kòm pwofesyonèl. E l di ke se yon risk grav pou zafè sekirite l, li menm ak fanmi l. Sou baz sa, li mande premye minis lan pou fè yon entèvansyon rapid pou garanti sekirite l, paske l santi ke gen anpil atak, menas k ap vini, la sitiyasyon an konplike. Genyen plizyè moun nan ekip ede ki adrese yon korespondans ak sekretè jeneral yo. Bon, m repran sa klè. M sot di sa talè a, men m di l an vrak. Genyen plizyè moun ki se chèf, m ka menm di se direktè departemanto yo, ki adrese yon korespondans ak sekretè jeneral pati ede, kidonk Claude Joseph. Yo mande w tanpri souple, pou kapab sove lonè pati a, pou fòse e Smith Augustin remèt demisyon l nan CPA. Paske pou sa y ap tande nan lari an, ebyen wont kapab kouvri yo. Si yo te gen wont. Pati ta sanble ke sekretè jeneral lan li di l ap etidye bagay yo pou l wè jan bagay yo ye. E Smith Augustin menm menm, jan m wè misye kanpe a la, misye di l menm li pa nan demisyone ditou. Li pa nan bagay demisyone a. Okontrè li menase pou l some tout moun k ap pale l mal yo paske l pa nan demisyone l menm, se peyi l vin bay yon ti kout men. Enben, se yon peyi difisil Ayiti ye. M di w Ayiti difisil tout bon papa. Sa se yon kidnaping wi, kidnaping legal. Si w wè, bon m di w kounye a, nan sa n ye la, ban m di nou, si, ki diferans nou pral pran, nou pral gen la pa egzanp a moun sa yo epi nèg sa yo ki sou ekran m nan la pa egzanp? Okenn diferans. Kiyès ou wè sou ekran m nan la a? Se yon ekip chèf gang ki trè koni, k ap feraye, kidnapè, m prezante n tout tan, m di n non yo, anpil ladan yo ke n konnen. Nèg sa yo k ap tiye moun, kidnape moun, brake moun, vòlò bagay moun. Ok, m ta renmen nou di m, si sa prezidan bnc a di nan lèt la se vre, ki diferans ki gen avèk nèg sa yo t sou ekran m nan, epi 3 nèg sa yo t nan konsèy la ki se Gérald Gilles, Smith ak Vertilaire Emmanuel? Nèg sa yo ou wè yo parèt sou ou yo rale zam yo pou yo kidnape w. Se menm bagay la nèg yo fè la tou wi. Puiske kounye a yo gen otorite, yo pa parèt annik brake zam sou moun ou wè yo, men yo jis ba w yon kidnaping ki legal. Sa di nèg sa yo, e sa t fè w wè yè w wè m pase son Jil lan. Lè w wè misye ap di w, e timoun sa yo, se viktim yo ye etc. Ebyen koute, Sa vle di, tande, si prezidan bnc a se pa yon manèv politisyèn l ap fè, kòmsi pou l ka kreye sansasyon, men la li grav, li pa t ap, m pa kwè l t ap fè l, pou l ta fè bòz sa, m te ka di ke, eben wi, misye parèt yon bon sitwayen nan ka sa. Si tout sa l di a verifye se bon pawòl l ap bay. Men sa sèlman mwen menm m ka di nou, se pa sèlman misye. Misye kapab li menm deside pale e l aksepte di sa. Men se pa sèlman li menm k ap plenyen sa. Gen plizyè lòt direktè jeneral k ap plenyen ke nèg nan konsèy la, ke yo pa site non, ki fè yo dè apwòch, ki ap egzije yo lajan si yo vle konsève pòs yo. Ha! Fò n klè sou sa. La bagay la melanje lasosyete. Tande, la bagay la vin yon ti kras melanje. E la lasosyete m ap mande mwen, kòman w imajine n ap kouri pou nèg sa yo t sou ekran m nan, pou l boukannen yo tout k ap frape, n ap kouri pou Ti Lapli, Ti Lapli, papa kidnapè, epi kounye a n al tonbe nan yon konsèy ki yo menm k ap fè yon kidnaping klasik sou pèp la. Oh Josué Thérisier di m TT, sa rele kidnaping elektwonik. Eben n pa t konnen! Eben n pa konnen! Kounye a la, èske kòman moun k ap jere, paske m t ap aprann tou yo pale de fayit bnc. Eske pa gen eksplikasyon tou pou yo bay peyi a? Se dosye yo anpil. Men fayit ou pa, bon menm si prezidan oubyen direktè responsab bnc a ta nan vòlò tou, men lè kounye a nèg ki plase pou trake vòlò ta vin tonbe nan vòlò, lè sa ba yo yon ti kras melanje. Nan ba yo melanje wa pa. E sa t fè, jisteman, ebyen genyen Ebyen, prezidan bnc an, misye adrese yon korespondans ak Garry Conille, ki se premye minis. Poukisa l pa t aji konsa? Paske, èske sou Ariel di Joseph, kòm ou se yon Joseph, men m swete yon bon Joseph, èske w sonje sou Ariel te genyen 3 moun ki te mande misye 100 milyon de goud pou l te kenbe pòs li?